Salut zanmi mwen yo, kijan nou ye? Non pa mwen se Albert Jephte, mwen pote yon nouvèl videyo pou nou. Jodi a nou pral pale de coronavirus. Ann al gade entwodiksyon mwen an, n ap tounen. Kisa ki epidemi kowonaviris la? Enben, kowonaviris la se yon fanmi de viris ki pwovoke dè enfeksyon respiratwa e dijestiv. Fanmi kowonaviris sa yo trè koni, men nouvo kowonaviris sa, syantifik yo pa t konnen l avan, oudimwens yo potko janm idantifye l. Enben, nouvo viris sa, yo rele l 2019 nCoV. Li fè premye aparisyon li an Chin nan yon vil ke yo rele Wuhan nan debi mwad desanm 2019 la, pli patikilyèman nan yon mache kote yo vann pwason. Selon Enstiti Pasteur ki sitiye l a Shanghai, viris sa ta kapab gen lyen avèk chauve-souris ke chinwa yo renmen manje anpil e se yon pla ki trè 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 popilè e yo vann li nan mache sa tou. Kijan maladi kowonaviris sa manifeste? Lè nou pale de manifestasyon maladi a, nou fè alizyon ak siy ak senptom ke maladi kowonaviris la kapab prezante. Ebyen, senptom yo trè sanble ansanm avèk yon senp maladi grip. E senptom yo se fyèv ki se chèf dòkès la, moun nan kapab touse tou, e nen li kapab fè larim. Li bay souf kout tou, sa yo rele esoufleman nan langaj medikal la. E pou moun tou ki pi frajil yo, tankou granmoun avèk timoun, li kapab ba yo sa yo rele yon ensifizans respiratwa egi, oubyen ankò yon ensifizans renal egi, e menm sa yo rele yon defayans miltiviseral. Sijè sa yo ke n ap gen posiblite pou nou debat pou nou nan pwochèn videyo ke n ap gen. Kijan yon moun ka atrape viris sa? Men fason ou kapab trape viris la, se ta sa yo, nan sa yo rele nan langaj syantifik la, yon transmisyon entèrimèn, sa vle di ke moun, se moun, se yon moun ki kapab bay yon lòt moun li. Sepandan, syantifik yo remake ke gen kèk moun ki malad ki pa ka bay lòt moun li, tandi ke gen lòt moun ki bay plizyè moun li. Gen yon lòt etid ki fè konnen ke gen moun ke yo kapab konsidere malad, men ki poko prezante pyès siy maladi a, ki ta pa, ta kapab gen kapasite pou bay lòt moun maladi a, e otorite chinwa yo deklare sa depi 26 janvye 2020 ki pase a. Konbyen tan enkibasyon maladi kowonaviris la ye? Ebyen, selon ministè fransè de la sante, yo estime ke tan pou moun nan kòmanse prezante sentòm yo kapab ozanviwon de 7 jou, oubyen ankò antre 2 a 12 jou. E pa bliye ke tout moun pa menm, donk tan enkibasyon an li kapab varye de yon moun a yon lòt. Sa pral depann de sistèm iminitè moun nan, paske gen moun ki kapab gen sistèm iminitè yo pi fò ke yon lòt. Men nan menm jan m te di nou byen avan, lakay timoun ansanm avèk vyeya, nou kapab wè ke siy ak sentòm yo, yo parèt pi vit lakay moun sa yo. Kijan pou nou fè prevansyon kont maladi kowonaviris la? Ben, mwayen pou fè prevansyon kont epidemi kowonaviris la, ben, se ta evite tout kontak avèk moun ki gen maladi a. E gade an dezyèmman, mete mask oubyen kach ne. Twazyèmman, se ta lave men nou souvan ansanm avèk dlo, savon. Si dlo a ta tyèd, li t ap mye. E katriyèmman, lè w ap touse, mete men w devan bouch ou, de fason pou goutlèt ke ki ap evakye atravè narin ou e nan saliv ou pou pa tonbe sou lòt moun. E èske maladi kowonaviris sa kapab trete? Ebyen, m ap di nou ke nan moman m ap pale avè nou la, pa gen yon tretman ofisyèl. e ke medsen yo plis fè sa yo rele yon tretman senptomatik, ki vle di ke yo bay moun yo ki malad la yon ti medikaman pou soulaje yo, swa yon ti medikaman pou soulaje fyèv la, ou dimwens doulè ke yo genyen, men se pa pou di w yon medikaman ki kapab geri maladi a egzakteman. N ap di mèsi ak tout moun ki t ap swiv ti videyo sa. E mwen swete ke videyo sa te itil nou. E m ap mande nou pou n pa bliye kite yon ti kòmantè oubyen yon ti sijesyon. E randevou pou yon nouvèl videyo. Mèsi.